Kijan nou ye? Kijan nou ye? Bonjou, m konnen mwen sonje nou anpil, m konnen gen anpil nan nou ki sonje m paske m jwenn anpil mesaj nan Messenger k ap di mwen nou manke m, nou pa wè m poste. Men poste m pa poste, e pa paske m pa vle, men pafwa sante an pa pèmèt mwen, epi m gen yon bebe lakay ki ap fè m pale anpil, epi gwosès lan m pa fin pote l two byen. M ap ban nou anpil update jodi an, mwen sou sante m e sou bebe, sou sante bebe, paske m sonje m te poste yon videyo ki te pale nou de sante bebe, m ap ban nou update kijan sa ye pou kounye an la pou li menm e pou mwen menm, ok? Epi m ap tou pwofite montre nou kèk bèl ti rad mwen genyen. Rete branche, gade tout videyo an pou nou kab gade tout sa ki te pase nan semèn, pa menm nan semèn nan, m mèt di mwa menm m pa poste nan tout tan sa yo. Men, m ap ban nou brief sa ki pase yo, pou m pa fè videyo an twò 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 long. Gwosès lan ale avèk tout ti kal bote Bondye te ban mwen an. Anyway, so, sa se sakrifis nou fè antanke paran pou timoun nou. Pou gwosès lan, e mwen pa pote, m pa vle di m pa pote l mal. M pa vle di m pote l mal, paske gen moun ki pi mal pase m. Nou konprann sa m di nan? Fò m pa twò engra devan Bondye pou m di yo m pote bebe mal, bagay sa yo, e m pa vle fè sa. Men an menm tan tou, m te ka pote l mye tou, ou konprann? Chak moun gen kò yo, so m pa konnen rezon an. Se sèl Bondye ki konnen. Men pou fizikman mwen menm, mwen fè, ou konnen chak lè ou ansent, yo mennen w fè tès sik, yo mennen w fè tout tès ki ka gen, tout bagay mwen ok avèk mwen, sèlman sik mwen ki pa ok, kounye an mwen fè sik kounye an la, pandan m ansent lan. Avèk Noah m te fè sik tou, men pwoblèm ki te, sa ki te pi bon avèk Noah, mwen pa t sou medikaman, mwen te sèlman ka kontwole sik lan avèk manje m yo, ok. Men pou sa a, li menm pou bebe sa a, se sou medikaman mwen ye, sèlman yo fè m pran konprime leswa sèlman pou kontwole sik lan, pou bebe an pa fèt avèk li, paske si l pa byen kontwole, timoun nan ka fèt avèk sik lan, e ou pa ta swete timoun ou fèt avèk sik, pou l tou bebe, pou l ap plede pran enjeksyon, pou l ap plede pran ensilin chak kou. Nan sakrifis lan, se ou menm ki pou fè l tankou yon manman, ki pou pwoteje tèt pa w, pou pitit lan pa pran l. Pou kounye an la, pou sik lan sa m fè, yo mete mwen pou, yo òde mwen pou mwen pike dwèt mwen yo, ti dwèt mwen yo fin si, tèlman m ap pike yo, pou m pran, pou m kontwole sik mwen 4 fwa nan jounen an pou m wè ki nivo l, ki jan, epi pou m manje healthy, pou m manje, manje, pou m pa manje diri, pen. Si m ap manje pen, se pen mawon yo ki fèt pou moun diabetic yo, epi pen ki, se yon sèl tranch m ka manje, m pa ka manje 2 tranch pen. Gen anpil bagay m pa ka pran ditou, ditou, ditou. Bannann, tout bagay ou wè nou renmen antanke Ayisyen yo, mwen menm m pa ka manje yo. Tankou m gen dwa ap gad manje an, m jis sa fè m mal, m pa ka manje l, m oblije ap soufri poutèt bebe an, paske e sa ki nesesè pou m fè. Ok, sa enough avèk mwen menm, avèk sik mwen, avèk sante m, paske apre sa, mwen pa pi mal. Ou konnen moun ansent depi on jou bon, on jou pa bon, on jou bon, on jou pa bon. Souf mwen toujou wo, tou sa. Sa se nòmal avèk moun ki ansent. Ou konprann? So, pou bebe li menm, ban mwen ban nou. Paske m te fè videyo, m te di nou kijan timoun nan li te fèt avèk yon sèl kidney. Gen anpil moun ki ap mande m, kisa kidney, kisa kidney, kisa kidney. Kidney an se li menm nou rele ren an Ayiti. Mwen menm, mwen pa t janm konnen si se an anglè m ap plede di bagay la. M konnen se konsa mo a rele. E poutan se an anglè m ap plede di mo a. So, kidney an, se li menm ki ren an, se li menm ki kontwole pipi, tou sa, bagay sa yo. Pou, yo te voye m kay yon espesyalis. Mwen te rive ale wè espesyalis la, m te di m ap ban nou update lan, fò m ka vini avèk nouvèl la tou. E yo te voye m kay espesyalis lan. Lè yo te voye m kay espesyalis lan, sa te pran anpil tan pou m te jwenn yon apwentman, vrèman. M te sou anpil strès, pa ka dòmi, paske yo pa janm vle ban m, yo pa pa vle non, pa t ko gen apwentman ki valab, ki ouvri pou mwen akoz de covid lan, yo pa ka wè anpil moun yon sèl kou. Epi, lè m vin resi jwenn li an, mwen al wè doktè an, espesyalis lan di m, yo wè pitit lan gen 2 kidney. Sa vle di l gen 2 ren. Yo te, nan premye bagay lan, te gen yon sèl, yo te wè yon sèl, men yo wè li gen 2. Pwoblèm ki genyen, li gen 2, se vre, men gen youn ladan yo ki pa sitiye kote l ta sipoze sitiye. Ki ren w sipoze sitiye dèyè do w, bagay sa yo, men li menm, pa l lan, youn sitiye nan plas ki nòmal, lòt lan pa sitiye la, li sitiye l yon lòt kote. Kote la l sitiye, la sitiye l anba ti vant li, ok? So, ki pa nòmal. M mande kisa pou m fè avèk sitiyasyon an, èske l travay, se sa m ap poze tèt mwen kesyon. Men doktè an di m li pa ka gen yon repons pou mwen paske timoun nan poko fèt. Lè li fèt, pandan li lopital la, anvan m vin lakay avèk li, y ap fè yon egzamen pou yo konnen èske kidney sa travay. E si l pa travay tou, konnen sa li genyen yo wè dèyè do l lan, li bon, sa nan senti l lan. Men, e yo di ke si, epi m mande èske si l pa travay, èske m ka fè operasyon, èske m ka retire l pou li, pou tankou pou l opere. Yo di m si li pa nwi l, pa gen rezon pou m ap depanse pakèt lajan fè operasyon, l ap rete avèk li konsa. E konsa tou, Bondye gen dwa reponn priyè m, li fè l travay kote l ye a. Se sèlman lè li jèn fi, si toutfwa gen pwoblèm lè l ap gen règ, oubyen si l gen doulè lè l ap gen règ, oubyen si lè l ansent l ap plede gen gwo doulè, oubyen pèdi timoun li, doktè l gen dwa rekòmande l pou l retire l. Men pou kounye a, se pa yon bagay pou m fatige tèt mwen, e doktè an asire m tou, nouvèl sa pi bon nouvèl ke si l ta gen yon sèl. So, m te kriye wi, lè m tande yo di m konsa ke lè li pral gen timoun, li pral gen anpil pwoblèm pou l gen timoun. Mwen menm m gentan panse ke se pitit yo di m li p ap ka gen. M gentan ap kriye, doktè an di m poukisa m kriye, m di paske m vle pou timoun nan, si li fèt, li pa vle gen pitit, se chwa l. Li gen dwa leve l di manmi, m pa vle pitit. Sa se chwa l, m ap respekte l, m p ap ka fòse l fè pitit. Men m pa vle se yon bagay medikal pou l genyen, epi pou m konnen se mwen ki manman l, se mwen ki te pote bebe an, pou m wè ke li gen yon pwoblèm, m pral santi m koupab paske nan vant mwen pitit lan te ye pou 9 mwa. Men doktè an di m non, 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 se pa sa m di w, m pa di w li pa ka gen pitit non. M di w sèlman kapab gen ti konplikasyon, petèt li kab kouche pou tout 9 mwa, oubyen l kapab gen doulè, oubyen petèt se sezaryèn, oubyen se sesi, se lòt bò, kapab gen konplikasyon nan gwosès li. So, e pa paske l pa ka fè, se paske kapab gen konplikasyon. So, vo mye gen konplikasyon ke pa ka fè a. So, kèlkeswa sa Bondye di an, m ap pran l. Kòm li di m, li asire m, mesaj, nouvèl sa pi bon nouvèl ke si l pa t gen ditou a. Yeah. Sa se bagay ki te mare balon yo. Se balon nan travay mwen yo ban mwen balon pou bebe. Paske mwen kite travay la. Mwen remèt demisyon m pou m ka fokis sou sante m avèk sou sante pitit la. M konnen m poko ap akouche kounye a, wi. Men, moralman, fizikman, m pa kapab, m pa ka kanpe twòp, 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 twòp. E m konn ap pase medikaman nan travay lan. Lè konsa, se kanpe pou m ap kanpe sou pye m, pou m ap bay tout pasyan yo, tout medikaman sa yo. Li konn fè anba vant mwen rèd. M oblije te achte yon bagay pou m mare anba vant lan, e yon bagay pou sipòte bebe an, pou fè l monte lè m kanpe anpil lan. Men m santi m bouke. Menm lè m pa t konn travay tout tan, se wikenn sèlman m te konn travay, samdi avèk dimanch. M jis bay vag pou kounye a. Non, e pa ou menm ki vin, bouch li sal avèk chokola. What is that? Kounye, li pa t renmen nan kamera, kounye a li wè kamera, li vin foure tèt li. Sa vle di kounye a li kòmanse gen plis lespri. Pa redi zanno a non pou zòrèy mwen pa chire. M pral montre nou kèk bèl ti rad m gen pou bebe. So, pou mwen menm pèsonèlman, m poko achte anyen pou pitit mwen an, pou m ale nan store pou m di se mwen k achte sa. Men se rad tankou depi papa l sot nan lari a, li wè yon bagay li renmen, li pran l. Epi depi sè m yo, Mana, m kwè Mana te achte toy pou li. E Francine, montre nou, premye sa m ap montre nou se ti nounous sa, m pa konn si nou wè l byen. Yeah. Se yon ti nounous. M pa sonje kiyès ki ban mwen l lan. M kwè Mana wi. M kwè Mana ki achte l pou bebe. Sa se yon dra, yon len woz, nwa, gon ble konsa, li vrèman konfòtab, li vrèman tankou, paske li kenbe cho, li soft, e Noah renmen l anpil. M panse ke bebe a ap renmen l tou. E nan travay mwen, yon zanmi ban mwen l. Epi avèk Disney Princess sa yo, ke nan travay mwen yo ban mwen pou li. Sa se 0 a 3 mwa. Sa se bagay la pa mete depi nan kòmansman. Epi sa a, li gen yon ti onesie ki di Little Sister, ki di ti sè. Konnen Noah se gran frè a, li menm li se ti sè a. So, m renmen one piece sa yo. Rezon k fè m renmen one piece sa yo, lè w mete l sou timoun nan, depi w kenbe timoun nan, ou annik grabe timoun nan, ou kenbe timoun nan, ou santi timoun nan djanm. Men lè l gen lòt ti rad la, ou santi l ap, timoun nan molas nan men w, men lè l nan one piece yo, tout jan w kenbe timoun nan, ou santi timoun nan deja sipòte. Yo konn wè bagay sa yo lè moun leve le maten, yo mete sou yo devan kabann nan yo. M wè papa l achte youn pou li. pou bebe a wòm, lè l fin benyen, l gen dwa mete sa sou li. Menm lè l ap fè nan lè chalè, men li pral fè frèt apre kèlke tan, paske isit li pa fè cho pou lontan. Se yon moman l cho, epi fredi a retounen. Epi sa se matant li ki te ba li. Sa se kado Christmas li. Menm lè bebe a poko fèt, pou fèt Nowèl, yo te achte kado pou li. Sa se kado Nowèl li ane an. Matant li Mana achte pou li. Non, a soti ba devan bagay la. Ah, sa e bagay ou mete nan dwèt pitit lan pou timoun nan pa mete men nan bouch li. Noah pa t janm renmen bagay sa yo. Noah pa t renmen yo ditou, ditou, ditou. Depi yo nan men l, li retire yo. E sa k fè Noah pa t janm itilize yo. Men pou bebe sa, m pa ko konnen si l ap itilize l. E m pa pral pèdi tan achte, depanse kòb pou granmesi. M p ap achte lòt non, m ap kite sèl sa a. Si l renmen l, m a achte lòt. Papa ki ale nan store, li wè ti sa yo, li renmen yo. Papa renmen ti sa yo, m wè li pote yo vini. So, pou l mete sou pitit la. Sa e chosèt. Sa e m kwè e Francine ki achte yo pou bebe. Ti chosèt. M renmen ti koulè sa a mò. E bèl ti koulè. So Francine se, li pa renmen gwo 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 koulè. Depi l ap achte bagay, se sòt de koulè sa yo li toujou achte. E Francine achte sa yo. Sa yo pa janm fin genyen yo. Sa yo pa janm fin genyen yo. Ou toujou bezwen yo, yo vrèman enpòtan nan lè ou gen bebe. Epi avèk ti sa, manch long. Depi ou gen timoun piti, ou toujou bezwen sa yo. Yo vrèman, vrèman enpòtan pou genyen. Ok? Epi m genyen ti sa. Papa l ki achte sa? Sa, papa l ki achte yo. Sa vle di l poko gen wòb, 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 men l gen bagay pou l mete sou li pou fre, pou lè li fenk fèt. Ladan ni, pantalon an mayo, epi yon bagay pou l mete nan cheve l, nan tèt li. Epi avèk li te achte, yon, sa se 3 pis li gen ladan. M pa vle ouvè yo. Pantalon an, yon djakèt, epi avèk yon kòsaj anndan l, e 3 pis. Epi li genyen ti sa a, ti chapo. M pa konnen si l ap kite chapo sou tèt li, paske pitit mwen yo toujou fèt avèk gwo tèt, paske yo gen gwo fontenn. So m pa konnen si chapo a bon pou li. Sa. Yo gen gwo fontenn menm jan ak manman yo, m pa konnen ki jan li menm pitit nan vant mwen an ap fèt. Epi m gen yon lòt la. Avèk yon lòt ti onesie. Sa. Yon lòt ti onesie. Epi papa l achte yon pakèt bo pou li. Li genlè poko menm wè yo. Li achte l poko wè yo non. Li achte yo, li livre yo. Babe, did you see those already? Oh. Sa e bagay ou met nan, pou mete nan tèt li. Ah! Anmwey, boul tèt mwen. Sa vle di menm lè tèt la gwo, you see, even your head is big, you can fit in there. Chak rad li mete, l ka gen yon koulè pou l mete bò tèt li. Paske m pa ko konnen si l ap gen cheve. So, yeah, li gen yon pakèt diferan koulè, diferan, diferan koulè pou tout rad ke li ap mete. Epi m ka ouvè l nan tèt lan, m mete l nan tèt li, kèlkeswa jan m ap mete l la, nan tèt lan, mete l nan tèt li. Sa vle di kèlkeswa tèt lan gwo, l ap pran l. Li piti, l ap pran l. Paske yon moun nan travay lan ki vrèman, sa m apresye l anpil, paske li vrèman panse, li imajine pou l fè li. W ap wè li mete Big Bro, sa vle di Noah. Li mete gran frè Noah anba l, sa se pou mayo an. Epi li gen yon lòt ki di non bebe a, kòm mwen poko di nou non bebe a, m p ap montre nou non l. Men sa se ti sè entèl, li gen non l ladan l la, men kòm m poko ban nou non an, m p ap montre nou non an. Ok? Non ap vin. Epi moun, epi gen yon lòt ankò. Li fè plizyè. Epi sa menm, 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 e pa de ri m pa ri timoun. Paske moun nan se yon amerikèn li ye. Li se yon desandan endyen, sa vle di vrè natif ameriken an. Li di m konsa, sa ekri bonjou mondyal. Mwen di l kisa l te anvi di, li di konsa li te anvi di bonjour le monde, tankou pou timoun nan anonse tèt li, bonjour le monde, hello world, e sa li te anvi di. Li panse, tandike an bon kreyòl bagay la vle di bonjour le monde, bonjou mond lan, Epi li menm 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 li al Google, Google menm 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 ba li bonjou mondyal. Kounye a m di, well, kòm ou pa ayisyen, di ok, men si se mwen menm ki ayisyen ki ale devan ayisyen parèy mwen, m al di bonjou mondyal, y ap ri m, paske yo pa konn di bonjou mondyal, se bonjou mond. Se mond lan ou ka di bonjou, ou pa ka di bonjou mondyal. So, li te mande m pou l pote l tounen, pou yo refè l. M di l non, li pa nesesè vrèman, jis kite l konsa. Epi m wè yon ti pantalon papa l achte. M pa konnen kote l jwenn sa non, souple. Men ni, li gen bagay pou tèt li. Avèk, that is my bestie. Papa l se bon zanmi l. Ya, se sa. That's my best friend. That's what I said, babe. That is my best friend. Yeah. Papa l se bon zanmi l. Se sa ki ekri sou ti sa a li menm. Se sa yo m gen pou bebe a. M pa bezwen, pou bebe a, m pa pral achte anpil, anpil, anpil bagay ke rad vrèman avèk diaper, wipes, bagay sa yo. Sachè Target sa yo nou wè dèyè m nan, se paske m pral vwayaje. M pral vwayaje, m ap mennen nou nan vwayaj la avè m. Paske mari m panse ke mwen mantalman e mwen travèse anpil, epi nou sèlman pral fè yon vwayaj. M ap mennen nou kote m prale an. M poko ap di nou kounye a, gen kèk nan nou ki konnen paske nou pale toutan. Men, pou moun ki poko konnen yo, n ap konnen lè m kòmanse poste videyo. So, m pral vwayaje avèk Noah, tout moun, Mana, Francine, epi Francine gen pou l gradye nan mwa pwochen yo, nan mwa me, pou nou tou fè vwayaj lan. Se pou li, byen antandi, vwayaj lan ye, e se pou li nou òganize vwayaj la, men kòm nan lè li pral gradye, l ap yon ti jan pwòch pou mwen, pou ta akouche, e yo pa vle pou m twò lou pandan doktè an ban m pèmisyon an, ok? So, m montre nou gwosè vant lan. Bon, èske sou chèz la pou m monte pou nou wè gwosè vant lan? Oh, wè. Ah, m monte sou chèz la. M pa ka wè sou chèz la. Montre nou vant lan. Men kijan vant lan ye pou kounya. Ah. E konsa. Oh my God. Se gwosè a vant lan sa. Ban mwen. E konsa vant lan ye. Se pou nou menm ki fenk branche, paske m wè gen nan nou menm ki fenk abòne, ki di m ke, hey, m fenk rankontre chanèl ou an, m fenk abòne. Mèsi pou sipò w, voye lòt zanmi vini. So, n ap renmen anpil bagay sou chanèl lan. Pa mande Bondye lè m fin akouche menm. Lè m fin akouche, n ap jwenn anpil lòt bagay, paske lè sa m ap gen enèji, pou kounye a enèji an down, men pou apre sa m ap gen pil enèji, m ap ka vini avèk plis videyo. Ok! So, I love you all. M kontan pale avèk nou jodi an. M te sonje nou anpil. M swete nou renmen videyo a. Fè m konnen, èske nou renmen rad yo? Fè m konnen, èske nou te sonje m? Ale nan comment section nan. Di m èske nou sonje m, menm lè m tou makawon. Epi, di m èske nou renmen rad yo. M kòmanse pran anpil pwa, guys, so. M pa renmen pran anpil pwa, men m pa ka fè anyen pou li. Non, vin di moun yo babay. Vini, vin di babay. Bye bye. Bye bye. Di babay. Di babay. I love you. I love you. Oh, okay. Say mwah. Bo kisses. Mwah. Yeah. Say bye bye. I love you all. I love you.